De nos jours, gen de moun mwen jan y ap fè m yon jan de renmen. M pa ka konprann bagay sa. Se pa manti vre non Gigi, mwen m vrèman pa ka konprann bagay sa non. Wi Ana, paske ou nik gade, ou wè moun nan nik pantan sou lòt la, ou gentan tande yo renmen. Hein, sa sa vle di? Bon, gon bagay Facebook menm menm pitit, e sa k ap kraze jèn yo de nos jours. Nik wè moun nan, pa konn ki jan de moun li ye, On moman lè w tande demandami, apre sa w tande renmen gentan fèt, ou tande rankont. Pafwa tou pitit mwen dyab ap manje yo wi nan sans sa. Rankontre a dyab menm. Oh oh pitit. Fò moun nan rankontre a dyab menm. Paske ou pa konn moun nan, ou nik tonbe sou moun nan, ou pantan sou moun nan, ou gentan renmen avè l. Sa k pou di w si se pa yon dyab li ye? Sa k, kiyès ki pou di w ki jan de moun moun sa ye? Ou pa konprann Ana? Sa rive deja wi, paske bagay sa konn rive. Paske moun nan ou ka gen 2 zanmi konn renmen a yon sèl nèg yo pa menm konnen menm. Enben wi, kounye a bagay sa ap mennen goumen. Wi. E sak fè w wè jenès la tonbe nan sa l ye de nos jours, ou pa konprann? E nan bagay renmen avèk nèg sa ou pa konnen sa wi sè m. Tèt chaje wi Ana. Tèt chaje. Mezanmi oh bagay yo rèd bagay yo anpil. Gad travay Mickerson epa dat li fèm met rad sou mwen map tann li li pa janm vini. Mike poukisa w fèm sa bon dat sa map ret tann ou la ou pa janm vini depi maten ou fèm met rad sou mwen m mete m ret met rad sou mwen m benyen mete bèl ti rad map ret tann ou menm kòman sa kòman ou pap vini an e mwen menm ou te fè kanpe ret tann ou an kòman ou pap vini an ankò a oh oh ou pral regle yon bagay ijan an manman w malad ou mèt bay sa vag ou mèt bay sa vag dayè m te fin abiye m te met rad sou mwen m te ret tann ou ou mèt bay sa vag Mike. An, ou mèt bay sa vag, kòm gen de twa zanmi m ki vin wè m la, kòm ou pa bezwen vini ankò, n a pale yon lòt fwa. Limena sa pa janm pap pale li menm. Sa k ap fèt manman? Mwen la pitit. Kòman w ye? Medam, kòman nou ye? Kote nou prale nou bèl konsa? Ah, ou konnen, m anfòm. Pase nou pase chache w la wi paske Katia di nou pa te ka pale sa. Men kote nou pral la? Jan m strese la, m ta byen ale avè nou, di m non timoun. Ah, se pa mwen menm non, li menm ki jwenn yon moun ki di m pou m al nan rankont la avè l. Epi tou m tou ba l ide a pou m pase chache w, ou konnen nou pa ka mache san ou. Ou pral avè nou? Ah, depi nou di m pral avè nou e kòm m te deja strese la, kòm m p ap fè anyen anndan, m ap tou al avè nou medam. Ebyen ann ale, ann ale. Ya vini. Wè mwen menm m fèk rankontre pa m nan, m gentan pral avè nou pou n al avè l. Epi nou menm dat nou gen pa nou, nou pa janm prezante m. Ah pitit, sot pran nou yon poto la. N a gentan esplike lè n rive pi anlè pitit. Ou pa menm bezwen fè konesans avèk zanmi w non, tèlman yo pa bon. Kòmsi w te konnen pitit. Bonswa, Mike. Oh, Jolie. Bon, eskize m paske m te vin ak zanmi m yo, m ap tou prezante w yo. Katia, Mike, se Katia, Katia, Mike. Mwen se Katia. Mwen se Mickerson. Mike, Fofo, Fofo, Mike. Mwen se Fofo. M kontan wi, se la lopital la ye. Manman w malad la, sa e manman w? M pa konprann. Sa w ap di la Fofo? Esplike m. Oh, sa se li pou ta mande esplikasyon. Oh. Ale medam, m pa konprann sa k ap pase la. Lopital mande Mike, Mike mande Fofo. Sa k pase? M pa konprann non. Talè, talè Katia. Mike, m panse w tande sa yo di a, m panse w ka reponn. Tande medam, de kisa n ap pale la? Ou menm ou di konsa o lopital, m te rele w, m di w sesi lopital. Wi, ou te rele m, ou te rele m, ou di manman w lopital. Mwen menm ki, mwen menm, mwen menm. Enhen. Talè, talè. Wi, ou menm menm Mike. E nèg ou? Woy, talè, woy. Alo. Sa w di m la menm? Se avè w ap pale a wi, Mickerson. Fakiltatif ou di menm pran bal menm? Ki bò misye ye la menm? Misye ap benyen nan san mesye nou pa mennen l lopital? Kyèt mesye shit! Bagay serye w di menm. Kyèt. Depi w wè, depi w may wi l pase la, wè li? Gade, wè l ale. Kounya la Djoulou pa wont pou e nèg mwen kounya. Ou fè m sot lakay mwen, ou fè m vin nan rankont pou pran nèg mwen, ou fè m vin rankontre. Pa fout fè m bagay konsa, m te konnen e te nèg. Ou te prezante m nèg ou a? Ou te prezante m li? Je w chèch, ou rizyèz machè. Kòman je m chèch la? Je w ki chèch? Woy, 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 medam, m pa konprann nou. Ou pa wè m pran tout tan m, tout san m m ap gade nou k ap fè diskisyon pou yon fucking vye nèg. Li se nèg ou, li se nèg ou. Èske w te prezante l nèg ou? Non. Èske li menm li byen fè li vini avè w pou l prezante w mennaj li? La li e pa li menm, sa se vakabon lan. Sa se nèg ou a. Twa bon zanmi, hein. M pa wè poukisa la nou pral fè diskisyon, nou pral len ap di lòt je chèch. Non, li pa bon. Ban m di nou byen medam. Wè gason, gason pa si enpòtan konsa pou n ap nou twa nou pral gate zanmi pou li. Dayè, Julie pa t konnen si l te mennaj ou. Non. W ap still padone l. Paske li pa t konnen, li se pa mennaj ou, ou pa t prezante l mennaj ou pou te di, en, e, Julie men mennaj mwen. Ok? Nou pa pral fache pou okenn nèg. N ap still, nou rete, ou p ap fè erè sa ankò, lè w gen mennaj kounye a ou gen zanmi w ap prezante l zanmi w. Lè n ap fè chwa kounye a, n ap konn kiyès pou n chwazi pou n met nan vi nou. Paske vakabon yo kounye a se sa yo fè, pran de zanmi, de sè pou yo ka fè yo wè yo se jènjan, ok? Nou menm nou pa bezwen vin nan diskisyon, fè kòlè, di lòt. Ou konprann? Ou tande sa m di w la, Julie? Se pa Fofo ki te kòmanse. Ou menm ou te reponn mwen mal w ap di sa. Antouka eskize m Julie. Eskize m tou Fofo. M byen kontan ke nou tou lè de antre nan konsyans nou. Se sa ki jès bon zanmi an. E yon sèl bagay ki manke. E atansyon, m ta renmen sa pa repwodui antre nou ankò.